Koupe tèt boule kay. Antouka li blèm paske menm linyon fè lafòs sa yo retire ladan. M ap repete, men pa gen dwa genyen l. Ann sispann, ann sispann, ann sispann kite emosyon anvayi nou. Wi men li fèt. Kite m fè w pale. Li prezante kòm. Kite m fè w pale. Depi lè m wè l, m di woy. M di èske w si bagay sa se li, li bon? M panse se AI. Se sèl drapo ki gen yon bagay konsa ladan l. Li sorry. Sèl mayo, jersey, football ki gen yon bagay konsa ladan l. Tout peyi gen koulè peyi yo avèk ti design, ti bagay. Pa gen ankenn de wi, nou te koupe tèt boule kay. Depi lè m wè l, m di ah, sa se yon bagay AI li pa fouti vrè a. Non ki vle di yo pa t janm apwouve l? Daprè sa m aprann, yo genlè te di yo, yo, sa a p ap apwouve non. Men an menm tan tou ou ka wè tou yo te gentan enprime de milye, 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 milye tou. Ke yo pa pral pull back. Fò yo vann yo. E m byen kontan w di sa. E se sa ki vin fè ke mwen te panse ke se te neglijans, ke Saïta t an rupture de stock. Ou konn, paske pa gen, sa pa sou mache ankò. Sa vle di Saïta pa fè sa ankò. Mwen aprann. Sa vle di tout moun ki t ap distribiye yo sa yo fin vann. Ban m fè w kanpe, ban m di w yon bagay. Mwen aprann. Ankò yon fwa, se pa Saïta ki di m sa. Mwen aprann ke sa, lè Steven Saba t al nan Gold Cup la, li pran yo prèske 8 an pou yo vann stock la. Oh! So, ou wè la pou koup di monn nan yo di, eh! Yo pral vann la. M p ap pran nan kou sa de fwa, ann enprime yon ti bagay, si yo vle plis, n ap enprime ankò. Yo fè yon move kalkil, kwè koup di monn pa Gold Cup. Wi, men sa m ap eseye di w, m gen enpresyon yo te konnen. Paske si pou yo ta fè restocking, yo pa ta ka restock li avèk sa. Mwen panse se yon sèl batch yo enprime. Mwen panse yo enprime tout yon sèl kou. Daprè mwen menm fè nou retire l'union fè la force lan se fè nou retire respè nou fè nou retire sa nou ye paske nou pa konn ki kote nou te jwenn ide a nou pa konn a ide sa kote n tap rive ou pa janm konnen si ide sa pa tap fè nou chanpyon nan koup du mond lan kote n jwenn fòs lan se pat yon fòs ki te avè nou dayè se voudou nou ye se pi gwo erè n te ka fè fòk nou sispann kite moun sispann kite moun fè nou fè sa yo vle nou fè se bagay sa nou tap goumen pou li depi byen lontan nou te gentan aboli fò nou pa tounen avèk bagay sa ankò afè ke nan yap di nou te sipoze retirel nou pat sipoze genyenl ap konpare nou avèk lòt nasyon nou pa lòt nasyon nou se ayisyen nou se pèp nwa nou te goumen pou libète jiskaprezan nap rete kòm pèp ki te pran libète a nan men moun blan kòm premye pèp nwa ki te pran libète a nan men moun blan so nou pap kite sa tonbe nou pap pou mwen menm li te sipoze ret sou mayo an e pa ret sou mayo an ou pa konn ki konsekans lap pote pou nou so mwen menm M avè nou Ayisyen, m pa konn kote nou ye, m pa konn kilè n ap met pye nou atè, m pa konn kilè n ap di ase avèk lòt moun k ap fè nou pase mizè, e nou gon pakèt vòlè nan mitan nou k ap asepte avèk tout sa yo fè nou. So, ti bagay ti esklav sa Kenay ap bay la, nou pa ladann, nou pa ladann, so n ap sipòte ekip nou, ekip nou te sipoze gen tout sa nou te vle met nan met nan mayo an whatever, like short mayo, whatever sa nou te vle met sou bagay sa yo, yo te sipoze kite nou mete yo. Pa gen afè di nou sa pou n fè. So, yo gen dwa retire fòs sou nou, yo nou pa konn ki konsekans sa ap pote pou nou. Sa se ide pa m mwen. Pa bliye si w kwaze ak video sa pou kite yon like, share epi subscribe avèk channel nou an. Ciao!